Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen pote dènye vèsyon WhatsApp Delta a pou nou ki vrèman enpòtan. Avèk tout yon tèm ki vrèman bèl ki fenk ajoute. M ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. M ap kite lyen WhatsApp la avèk tout lyen tèm nan. N ap kapab telechaje l byen rapid. Ebyen pou nou kapab ajoute tèm sa nan WhatsApp la, n ap bezwen antre sou WhatsApp la lè nou fin telechaje l. N ap antre sou WhatsApp la. Ok, n ap prale la. Epi n ap prale nan paramèt. Ok, lè nou rive la, n ap desann. N ap prale nan Delta Theme Store. La n ap prale nan appli. N ap prale nan download. Ok, lè nou rive la, sa se tèm nan zanmi m. N ap klike men nou sou li, epi tèm nan li menm, l ap tou ajoute. N ap klike men nou sou li. Epi n ap tounen pou nou tounen antre sou WhatsApp la ankò. Epi n ap fè ok. Ok zanmi m. Wè jan WhatsApp la gentan chanje, wè jan l gentan bèl, se waw. Ebyen zanmi m, kisa k ka fè w pa renmen WhatsApp sa la? Ebyen, sa w ap tann ki fè w poko abòne zanmi m? Abòne, peze ti klòch notifikasyon an, bay videyo a yon like, epi kite yon kòmantè pou nou ki ap vrèman enpòtan. Ebyen zanmi m, m pa ka fin pataje WhatsApp la ansanm avè w epi pou m pa ba w gwo sekrè sa. Ebyen m pral montre w kòman w kapab sekirize WhatsApp ou a. Menm si w ta prete yon moun telefòn ou an, li ta gen lide pou l al li mesaj ou sou WhatsApp, ebyen li pap kapab pa rapò a de kòd ou pral mete sou li a, se vrèman enpòtan pou ta mete yon kòd sou WhatsApp ou. Gen pafwa yon moun konn mande w prete telefòn ou epi pou l fè yon apèl, epi li fon ti ekate, li fin fè apèl la, epi li tou antre sou WhatsApp ou li menm, l al li mesaj ou. Ebyen m pral montre w kòman w kapab sekirize l, mete yon kòd sou li oubyen yon chema oubyen yon anprent kote moun sa pap kapab antre sou WhatsApp ou a. Pou n ka fè sa, n ap bezwen antre sou WhatsApp. Ok, lè nou rive sou WhatsApp la la zanmi m, n ap prale anlè a la ankò. N ap prale nan paramèt. Ok, epi la n ap desann. La nou prale nan privacy and security. Ok, epi la n ap desann ankò. Ok, epi lè nou rive la nou wè WhatsApp lock, n ap kwoche sa. Epi la nou wè premye a se pou mete anprent, dezyèm nan se pou mete yon chema, twazyèm nan se pou mete yon kòd pin a chif, se vrèman enpòtan. Mwen menm, mwen chwazi pran premye a pou m mete yon anprent ki pi senp. Sa vle di anprent lan li menm li vrèman nòmal zanmi m. Mwen menm mwen chwazi pran premye a pou m kapab mete yon anprent. Men ou menm ou ka chwazi nenpòt sa ou vle. Ok, m ap pran premye a. Ok, epi n ap aktive sa. La yo deja mande m pou m mete anprent lan pou m konfime anprent lan. Ebyen, m ap itilize dwat m ap itilize a pou m kapab mete anprent lan. M ap itilize dwat mwen. Ok, la yo deja di m anprent mwen an li deja aktive. Ebyen, n ap tounen pou n tounen antre sou WhatsApp la ankò pou nou wè si ke anprent lan li menm li aktive vrèman vre. N ap tounen antre sou WhatsApp. La zanmi m, ou wè yo gentan mande m pou m itilize anprent m sot mete a pou m kapab antre sou WhatsApp la. Sa vle di, si m pa mete anprent lan, m p ap kapab antre sou WhatsApp la. Sa vle di se konsa pou sekirize WhatsApp, mwen sot montre w kòman pou telechaje a e avèk tout tèm nan ki vrèman bèl. Ebyen zanmi m, apati de jodi a, WhatsApp ou a ap tou chanje. Mwen konseye w telechaje dènye vèsyon WhatsApp Delta sa avèk tout tèm nan ki vrèman bèl e w ap ka tou sekirize WhatsApp ou pou moun pa ka antre nan WhatsApp ou. Se vrèman enpòtan. Pa wè, mwen tou mete dwat mwen epi ou wè WhatsApp la li menm mwen tou antre sou li. Pa egzanp, wè la yo mande m pou m antre nan WhatsApp la ankò, m sipoze met anprent mwen. M ap mete anprent mwen. Epi la, ou wè mwen tou antre nan WhatsApp la. Se vrèman enteresan. Ebyen zanmi m, sa w ap tann ki fè w poko abòne? Abòne zanmi m pou plis videyo. Pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi w. Kite yon grenn kòmantè pou nou ki ap vrèman enpòtan. Mèsi zanmi m paske ou abòne deja e mèsi paske ou pral abòne. N ale, n ap tounen pou yon lòt videyo. Said I'm never lacking, always put you packing with them automatics, we gon' send them to heaven. Wait, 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 hey.